Kote w ap jwenn li pou kase li menm? Pou kase jarèt li. Kase! Ou t ap pran prizon tou. Epi Jiji m pou. Tifi o! Tifi o! Tonnè boule m lavi yon fi. Oh! Pa Jimmy ale. Wouch! Oh Jezi, sa m pral fè, sa m pral fè, sa m pral fè. Woy Jezi. Woy, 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 woy. M pran lari mwen. Manman! Jouma gwòs. Woy, woy, Jezi, sa m pral fè, sa m pral fè, mesye. Oh! Pou jan Jimmy te renmen m, gad sa m al fè Jimmy, epi salopri yo bay pou JJM nan, di l pa ka okipe pitit. Mwen gade sa m fè Jimmy la menm, mezanmi, sa m. Wouch! Woy, tèt mwen cho. Tèt mwen cho, tèt mwen cho, tèt mwen cho. Wouch! La, m mete l nan kòbèy menm si l ta efase m ap jwenn li. Hey! Misye pran kou wi mesye, epi l ap pran pòz jènjan l wi. Gad lè l ye towo a poko ka pase la toujou. Jan l renmen frite bò isi. Bagay konsa. Sa gen la menm? Sa gen menn? Kote w pral la? Non monchè menn. Fanm kounya yo genlè panse yo ka pran moun pou vakabon menn, yo ka pran moun pou chen menn. Kareman menn, ba pawòl pa pou ou menn. Menm ke m renmen Julie se vre baz. Manzè di m li ansent, m gen nenpòt 3 mwa depi m al nan relasyon a manzè menn. Li di m li ansent. Kòman l fè ansent menn? Se jan w jere l. Sa m te di w? Kisa? Ou sonje dènye fwa lè m te anba? Lè m te rele w m di w m gen bagay pou m montre w. Ou te di m sa m gen pou m montre w? Kisa? Ou prè? Kisa l ye la? Rale bous ou. Kisa w ap montre m nan? Rale bous ou. Ah monchè, m di w kisa w ap montre m nan. Rale bous ou. Ah. Ok, m ap jere w aprè. Si se yon bagay monchè. E pa Julia JJM? Baw. Jan w wè l la. Ou wè? Ban m zoume pou ou. Men. An! Ou wè? Ou wè la? Pa gen kòmsi yon anak menm, kòmsi ou ta di se yon foto m travay. Ou wè gade lonbraj yo. Gade de pye yo. Y ap deplase an menm tan. Y ap mache, y ap pale. Sa vle di m kache pou wè foto a. M kache pou m fè foto sa, yo pa wè m menm. W ap jwe kolòn. JJM genlè ansent Julie. Bay ki gade w. Li vin pran may li di e pou mwen l ansent lan, sa pa pase konsa. Ou eksplike m yon bagay avan yè. Sa pa pase konsa. M di w m gen yon bagay, ou di sa m gen pou m di. Se vre. Yo! Sa k gen la? Monchè talè a m sot ap panse avè w la menm bezwen la, kòb mwen m bezwen, ban m kòb Ki kòb? Ko. Ou fè m di m ou pral chanje l, ou di m ou pral chanje monnen an. W ap ban mwen l kounya w ap fè pale tenten. Baz mi. M sezi. Kote w sezi ou sezi a? M poko janm sezi konsa. E a peyi a plen ensekirite menn. Kwaze a wi avèk youn nan yo. M annik pran wout la. Li k ap desann anba a. Bon ensekirite ki pa konplike bon konsa. Yo, yo, yo. Men non, m konn bay pawòl tou. M konn m ap ede w bay pawòl. Yo pa, ou wè kote, kote monnaie d'échange la menm. Kote yo fè bagay sa menm. Gon ensekirite ki parèt sou ou. Nèg yo pran kòb mwen ak tout bous mwen, ou wè menm telefòn m pa gen la, gade, ou wè menm. Wè m pa gen, m pa gen anyen. Wi, wi, Fò m te la, mesye, sa fè m mal wi. Men wè pa wè baz, w ap fout kale m kòb mwen wi. Monchè, m pral travay m ba w kòb. Ah, w ap kale m kòb mwen sou lechan baz. Ban m se kenbe sentiwon. Ou konn sa w pral fè pou ou? Bon, menm sentiwon nèg yo pran. Ban m kenbe chèn nan, ban m kenbe chèn nan. Woy, ah monchè, sa e yon moun ki te fè m kado. Ban m kenbe l baz. Ban m kenbe l pou kòb mwen an. Lè w ban mwen m va remèt ou. M pa ka. Ah bon, pa fè m sa monchè oh. Ok, konn sa n pral fè, nou pral kot manman w menn. N ap di l konsa w te dwe m plis. L ap ban m yon ti bagay ankò menn. Menm pou ou, ki radòt misye ap di m la, m gen deja gen pwoblèm mwen nan mouda m deja. Se ou bèl pwoblèm, m konnen w chaje pwoblèm. E sa k fè m pa m ap ba w chenn nan men pou ba w mete l nan kay ou a. Ban m chenn mwen zanmi, ban m chenn. Serye, ou konn bagay sa tou? Gad pawòl sa pale. M pa t panse si se verite menn. Ou wè sa m t ap di w la? M di w ban m met yon ti teknoloji anndan ba ou pa dakò. Kounye a la ou nan kouri, Jimmy nan kouri. Kounye a sa w fè a Julie menm? Julie kounye a, èske Jimmy aksepte pitit la? E pa pitit Jimmy li ye? Pitit Jimmy. Oh, mwen se dans li men pou Jimmy. Bon pawòl la pale yo di nan moman l t avè w la li pa t a Jimmy. M pa konnen mwen, mwen si l ansent, l ansent pou Jimmy. Kounye a ou pral tonton, an menm tan ou pral papa. Sa di wi. La resi a. E si Djouma ba w parenn menm? Ou triple. Antouka men nou konn sa mwen fè. Chèn nan ou mèt mete l nan pla. Ou mèt mete l nan pla paske m santi m gen pwoblèm. JJM! JJM, nou pa sot deyò? Non, tenten mesye. M ka antre anndan vil pou. JJM nan wi. Kiyès sa?